Bonswa. Bonswa, bonjou tout moun. Mwen salye nou. E mwen pwofite fè videyo sa. Se yon fason pou m di nou. Peyi Dayiti, yon moun ou pa genyen, ou rete ladan l, ok, paske ou pa genyen. Men si ou ta gen ti mwayen, se kite peyi sa, al viv kote ki gen peyi, kote ke yo respekte moun, kote ke yo akeyi moun, yo konn sa k rele moun. Paske lè w byen gade, peyi sa, li p ap janm chanje. Toutotan Bondye li menm pa desann sou Ayiti pou di Ayiti chanje, Ayiti p ap janm chanje. Paske Ayiti gen pwoblèm moun, li gen pwoblèm konsyans, moun ki pa gen konsyans ladan l. Paske imajine w, pou di m yon kidnapè, e si w ap fè kidnaping pou grangou, pou jwenn mwayen pou w ale kidnape moun ki pa genyen. Pou w ale pou kidnape malere parèy ou. Si vrèman vre, w ap fè kidnaping pou grangou, oubyen se paske w pa genyen lajan pou met nan pòch ou, ou chwazi fè l, men omwen kidnape yon pitit gran nèg, oubyen yon pitit moun k ap travay nan gouvènman yo, ki gen lajan, ki pa vle fè anyen pou mas pèp la. Se konsa, se konsa pou m di l. Si vrèman vre ou bezwen touche, ou bezwen lajan, w ap fè kidnaping, byen ke kidnaping nan se pa yon bèl bagay li ye. Si w ap fè kidnaping pou grangou, pou lajan, kidnape yon pitit gran nèg pou ka touche, pou ka jwenn lajan. Kidnape yon pitit prezidan. Kidnape yon pitit yon moun k ap travay nan gouvènman an, ki k ap pran lajan pèp la, ki pa fè anyen pou pèp la, kidnape yon pitit yo. Lè konsa, piske moun sa yo gen lajan, kounya la, lè w mande sòm kòb ou mande a, w ap ka jwenn li. Men lè ke ou kidnape yon pitit malere, ou al mande 100 mil dola, kote ou pral jwenn li? Kote ou pral jwenn li? Tout kidnapè an Ayiti, yo enbesil. Yo enbesil. Konsa tou gen anpil gran nèg ki nan kidnaping tou. Men tout kidnapè Ayiti yo enbesil. Paske, w ap kidnape pitit malere epi ou espè ke ou pral jwenn lajan. Kòman ou fè w ap kidnape yon pitit malere epi ou espè ke ou pral jwenn lajan? Ou p ap janm jwenn lajan. Se lè ke ou kidnape yon pitit yon gran nèg, oubyen yon pitit yon prezidan, oubyen yon pitit minis, yon pitit moun k ap pije pèp la, omwen lè sa a, kòb ou mande a w ap jwenn li. Alò mwen menm, si m ta kidnapè an Ayiti, mwen nan mizè, m chwazi fè kidnaping, ou panse se malere m ta pral kidnape? Kòman m ap fè touche? Kòb mwen pral mande a, lè m mande l, kòman m ap fè jwenn li? An? Si m chwazi fè kidnaping, se mwen chwazi fè l. Omwen m ap fè l, m ap kidnape moun ki gen kòb, pou lè m mande kòb, pou m ka jwenn kòb ke m mande a. Ou dakò avè m? W ap kidnape moun ki gen lajan nan men l, yon fason lè ke ou mande kòb la pou ka jwenn sa ke ou mande a. Pèp ayisyen, m pa konprann nou menm. Paske, rezon ki fè ke m di m pa konprann nou, ou gen 2 konpayi telefòn an Ayiti. Se yo ki gen kontwòl kominikasyon, rezo kominikasyon, e pou mesaj, apèl antre, apèl sòti. Kòman w ta vle yon kidnapè kidnape yon pitit yon moun, li jwenn mwayen pou l ap ekri avèk paran timoun nan sou WhatsApp. Oubyen n ap rele nan telefòn. Pou di m ke konpayi telefòn sa yo pa ka bay enfòmasyon pou yo trace call yo. Nan ki andwa call yo fèt. Pou yo trace call yo avèk lapolis. Pou yo di men tèl moun ki kidnape, men kote pou y al pran moun nan, men kote pou y al pran moun nan. Sa montre m, ni konpayi telefòn, ni gouvènman, ni lapolis, yo tout fè yon sèl kò. Se yo menm ki kidnaping nan. Yo tout fè yon sèl kò. Se yo ki kidnaping nan. Anpil moun, anpil timoun, anpil granmoun, anpil jèn mouri mal nan bagay kidnaping sa. Lè ke kidnapè enbesil yo ap kidnape yo, men yo pa konn kiyès pou yo kidnape, y ap kidnape moun ki pa genyen. Lè ke yo pa, kòb ou mande a ou pa ka jwenn li, ou oblije tiye moun nan. Ou men poukisa ou oblije tiye l? Ou te gentan konnen lè w al kidnape yon malere ou p ap jwenn kòb. Poukisa ou oblije al kidnape yon malere ou pral mande yon sòm kòb ke ou p ap ka jwenn? Poukisa? Konpayi telefòn, gouvènman, lapolis, melanje fon sèl kò, se yo ki kidnaping nan an Ayiti. Se yo ki kidnapè an Ayiti. Se yo menm ki bay dwa avèk ti delenkan, ti chimè yo, pou yo fè tout sa y ap fè a. Paske, si konpayi telefòn yo pa t bay dwa avèk ti delenkan yo, paske gen de apèl ki fèt, gen yon nonb, e gen yon dire de tan ou fè pale avèk yon moun nan telefòn, call sa yo ka trace. Ou ka pa nan ki andwa yo ye. E tiye m rache m, pèp ayisyen, yo p ap boule Digicel, yo p ap boule Natcom. Yo sitirè. Ebyen, n ap toujou rete nan pwoblèm ke nou ye a. Paske pèp ayisyen sitirè. Paske si nou pa t sitirè, fò nou ta kòmanse rele Natcom, rele Digicel, pou nou mande, chak lè yo kidnape yon moun, pou nou mande pou yo trace call sa yo. Pou yo bay nimewo kontak sa yo. Depi call la trace ba lapolis, lapolis fè rès travay la. Epi that's it wi. Bay andwa kote mouvman ap fèt la, kote apèl la fèt la, bay andwa. Lapolis menm fè rès travay yo. Si sa fèt, w ap wè ap gen mwens krim, ap gen mwens nèg ki pè al fè kidnaping paske yo konnen depi di moman ou rele moun tèl kote, yo konn kote pou y al pran w. Men pèp ayisyen, yo p ap boule Digicel, yo p ap boule Natcom. Paske yo sitirè. N ap toujou mouri mal. N ap toujou mouri mal. Antoulèka, madmwazèl la mouri mal. Yon pitit malere. Se paske l pa pitit gran nèg ki fè ou pa wè ni atis, ni doktè, ni avoka pale de sa. Men se te pitit yon atis ki te mouri a. Ou t ap wè kòman rezo sosyo yo anvayi avèk atis. Ou t ap wè kòman doktè, avoka t ap pale de sa. Men piske se yon pitit yon malere ke manman n te mouri nan 12 janvye, pa gen pyès moun pale de sa. Mèsi Ayiti, mèsi gouvènman, mèsi konpayi telefòn yo pou bèl sèvis n ap bay. Nou p ap bay chans avèk lòt moun ki pou envesti, ki pou rantre bon jan konpayi telefòn nan peyi a. Men yo oblije kite nou la, paske se nou k ap fè kidnaping yo, yo kite nou la. Men si yo te kouri dèyè nou, pou lòt konpayi vin pran chans li, pou bay bon sèvis, lè gon bagay ki fèt pou yo ka jwenn moun k ap fè move zak yo, lè konsa nou t ap gon peyi wi. Nou t ap gon peyi. Nou p ap fè peyi. Nou p ap fè peyi. Ayiti, nou p ap fè peyi. Sendomeng fè 2 a 0 sou nou. Bann lanmèrd.